Guys, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun byen. Mwen salye tout moun, sa pral depann nan lè ke n ap gade videyo a. M remèsye nou pou chak lè nou pran tan nou gade videyo m yo. Mwen renmen sipò a, mwen apresye sipò a. E m espere ke tout moun beni, e tout moun an sante, e fanmi nou anfòm. Nou konn sa li ye deja, non an se Fun Fab, Fabella Fab, sou tout rezo sosyo. So si nou ta renmen pase banm love la sou TikTok, Instagram, Facebook, son sèl non m itilize se Fun Fab, Fabella Fab, ok? Ok guys, so jodi an, jodi an, se premye, depi 2 zan oubyen 3 zan, se premye All My Day Show m ap fè, ok? So pran yon ti pasyans avè m paske m yon ti jan kanni, ou konnen m gen lontan m pa fè show an. So m yon ti jan kanni. So jodi an nou pral pale de sajès, ok? Jodi an n ap pale de sajès. Ok, kisa sajès ye? Anpil moun defini sajès nan fason pa yo. Mwen menm, m pral ban nou definisyon pa m, jan m pran sajès. Epi nou menm, si nou pa renmen jan m defini l lan, nou gen dwa di m li nan yon kòmantè and then pale avè m epi korije m kote mwen pa pale byen, mwen pa fè byen, korije m, ok? So, kisa sajès ye? Sajès pa vle di konsa ke lè yon moun pale avè w oubyen lè yon moun, jan Bib lan di l lan, moun nan ba w yon kalòt, ou vire lòt bò nen an pou moun nan ba w, lòt bò figi an pou moun nan ba w yon lòt kalòt. Se pa sa ki sajès. Ok, sajès se byen, se bon konprann. Se bon konprann sajès ye. Ok, pa vle lè yon moun ap di konsa ke, oh, entèl, gade, gade, entèl di entèl yon bagay la, si l te yon moun ki te saj li te ye, li pa t ap replike a entèl, li t ap bay sa vag. Non, se pa sa ki sajès. Ok, ou ka reponn moun nan. Moun nan gen tout dwa l si l di w yon bagay pou reponn li. Ok, si l di w yon bagay ki pa mache nan sans ou sipoze reponn moun nan. But se fason w pral reponn li an, se li menm ki pral bay definisyon jan w reponn li an. Ok, so sajès, yon moun rete l di w li gad, l ap pale avè w, ou nan yon ti diskisyon avè l, moun nan rantre nan manman w. Ann pran egzanp sa. Ou pa pral di moun nan manman pa l tou. Ou pa pral rantre, ou pa pral rantre nan manman moun nan tou. Ok, so nan fason w pral prezante sajès pa w lan, w ap jis di moun nan konsa, ou konnen ke se mwen menm k ap pale ansanm avèk ou, ou pa sipoze rantre manman m ladan l. Manman m pa gen anyen pou l di ak sa, se mwen menm, se avè m w ap pale, pa rantre nan manman m. Kounye a la, si moun nan pèsiste pou l ap di w menm bagay la, se ou menm ki konn kòman w pral aji. Ou konprann sa m di w lan? Men, lè moun, paske moun nan, lè, gen moun lè yo lan yon kont avè w, yo annik di yon bagay ke, ki soti nan bouch yo. Yo pa menm panse avèk sa yo di an non. Yo pa panse a, paske nan moman moun nan an kòlè, moun nan ap di nenpòt bagay a bouch li. Se ou menm ki konn kòman, nan sajès pa ou, nan bon konprann pa ou, nan konpreyansyon pa ou, se ou menm ki pral konnen kijan pou reponn moun nan. Epi lè w fin reponn moun nan, ou pa menm bezwen korije moun nan. Ou pa menm bezwen di moun nan sa l di w lan pa t bon. Jan w reponn li an, l ap tou gen pwoblèm pou tèt li. L ap tou gen pwoblèm pou tèt li, l ap tou korije tèt li, paske ou reponn li nan yon sajès, ou reponn li a yon bon konprann, ou reponn li jan w sipoze reponn li. Paske, kilè sa m t ap pale yon moun, m di moun nan konsa, yon ti dam m konn pale avèk li, m pa konnen mennaj li genlè gen yon lòt tifi, whatever, whatever bagay sa l t ap esplike m nan. Epi tou, ti dam nan, m pa konnen si li di ti dam nan genlè sou telefòn mennaj li an, li pran nimewo li, and then ti dam nan rele l, l ap di l betiz. Li di, oh Fabiola pitit, Fabiola pitit, m benyen ti dam nan a betiz. M di, men non, kounye a la, lè w di w benyen l a betiz la, ou mete w nan menm nivo avèk li. Ou mete w nan menm nivo avèk li, kounye a chak lè l anvi di betiz, l ap rele w oubyen l ap kite yon mesaj sou WhatsApp pou ou, paske l konnen ke ou pral reponn li jan pou pa reponn li. Mwen menm m di ti dam nan konsa, dènye fwa yon bagay konsa te rive m, mwen menm m pa t reponn, m pa t desann ba pou m te reponn ti dam nan ki te rele m ki t ap di m betiz lan. I didn't. So, ti dam nan rele m, li tonbe di m betiz, epi l joure, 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 joure. Epi lè l fin joure, m tande l, m di, a kiyès m ap pale la, silvouplè? And then, ti dam nan di konsa ke, oh, ou pa konnen m, se sou telefòn mennaj mwen, m pran telefòn ou, m pran telefòn ou pou m fè w kite dèyè nèg mwen an repo, patati patata. Epi, m di mennaj ou? M di, wè mwen, m se yon sèl mennaj m genyen, men non li, men non li. Li di, oh, e mennaj mwen li ye, bagay sa yo, se si, se la, se lòt bò. Li tonbe joure, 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 joure. Pandan l ap joure a, l di konsa, oh, e si mwen m pral gaye entèl la, patati patata, ou genlè panse, paske w sesi, paske w sela, e ou genlè panse entèl sesi, sela. Li joure, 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 m pa janm reponn nan telefòn nan, paske m gentan wè kote m bat li. Epi lè l fin joure, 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 m di, eskize m wi. M di, eskize m wi. So, ou di ou gen 6 mwa avèk entèl. Li di m wi. M di mwen men 5 an m gen avè l wi. Li, pawòl la koupe nan bouch li sèk. Bon, m pa menm konn kilè l koupe apèl la. M pa menm konn kilè l koupe apèl la. Lè m fin di l sa, pawòl la koupe nan bouch li sèk. M ap di alo, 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 ou toujou la? Alo? Li pa janm reponn nan telefòn nan. Se nan fason sa, si m te fè menm jan avè l, lè l nan li rele m nan e san l pa salye m, e betiz l ap di m nan, li pa t ap rantre nan kò l konsa. Ok? Kou m sonje ke li di m ke se 6 mwa l gen avèk entèl, m gentan wè kote m bat li, m gentan wè kote m kale l. Kounye a lè l fin joure m, li joure m, li joure m, m di ti cheri ou di w gen 6 mwa entèl, li di m wi, e 6 mwa m gen a mennaj mwen, kite moun nan mennaj mwen, repepete, m di e 5 an m gen avè l mwen menm. Li pawòl tou koupe nan bouch li, li pa reponn mwen ankò, li koupe apèl la, depi lè sa, m pa janm wè mesaj konsa sou telefòn mwen, epi lè m al pale avèk moun ki te mennaj mwen an, m al pale avèk li, m al di l entèl entèl, men se mennaj ou te rele l te di m betiz wi. Epi, ti eleman li menm menm ka fè tèt cho, li genlè panse m pral nan kont avè l. M di non, m pa ka nan kont avè w. M pa ka nan kont avè w, se afè w grate w, fò w grate avè m, m pa ka ba w pwoblèm poutèt sa non. Se jan w reponn moun nan, se jan w moute an, se valè ke w bay moun nan. Ok? Se nan fason sa, se nan bon konprann ou, ou pral wè moun nan se yon moun ki pa panse oubyen ki gen yon ba level. Nan lè, anpil moun panse lè moun ap pale de level, yo pale de lekòl. M ap tounen sou sa avèk yon sijè pou nou, sou deba sa. Ok, nivo pa vle di ke se nivo lekòl moun nan. Sa pral depann de nivo tèt moun nan, de nivo jan moun nan konprann, de jan moun nan panse, jan moun nan reyaji lè yon bagay prezante devan l. Ok, si yon moun moute sou sou resif, se pa presizeman pou moute sou moun nan sou resif. Ok, si yon moun vini l ba w kalòt la, ou pa kouri remèt li kalòt la konsa, ou mande l poukisa l ba w kalòt la. Ok, so paske mwen m sonje gen yon bagay konsa ki te rive mwen, e m te nan kont a yon ti dam, epi pandan m ap lave, lè sa m te Ayiti, pandan m ap lave nan koulwa a lakay la, epi ti dam nan rantre san pa pale, mwen menm m bliye si m nan kont avè l, san pa pale, li pase nan vizaj mwen, l pla! Epi m te chita, epi m kanpe, m di, poukisa w ban m kou a ankò? M di, poukisa w ban m kalòt la? M di, moun pa janm leve men nan figi m. Di m poukisa w ban m kalòt la? Epi, pandan m ap poze, ou konn poukisa, ou konn poukisa, ou konn poukisa w ban m kalòt la? Epi lè l fin pale, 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 li fin joure, mwen menm m ap konstonbre kalòt pa m nan. Epi, pandan m gon lòt ti dam ankò ki te rele Fabiola, lè m te Ayiti, se te nou de Fabiola ki te nan lakou. Epi Fabiola kouri vini, epi pandan Fabiola kouri vini, m di Fabiola, entèl ban m yon kalòt wi, annik rantre la, l ban m yon kalòt. Fabiola di, ou, li son, kisa w fè? Paske Fabiola se yon chen anraje li ye. And then m di, m pa fè l anyen non, m kite l ap pale paske l still ap di m betiz. Epi Fabiola, li menm, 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 menm ki se yon chen anraje, m pa menm remèt li kou a. Li vole sou ti dam nan la, sa l fè ti dam nan, epi pandan Fabiola sou ti dam nan atè a, epi e lè sa mwen menm m al jere l avèk kalòt pa m nan. M pa ba l ni de kalòt, ni twa kalòt. Li ban m yon sèl kalòt, m tounen m fout l yon sèl kalòt tou. Epi, tout bagay, Fabiola chire tout rad sou ti nèg, sou ti fi an. M kanpe m ap gade yo, aprè m fin bay ti dam nan kalòt la atè a, m kanpe m ap gade yo. M pa separe, m pa bagay, m kite Fabiola bat li byen bat. Depi lè sa, devan lakay la prizon, li pa ka pase, li pa ka pase pou l pase e wout ki pi fasil pou fè devan, kote m te rete devan lakay la. pou w soti pou w al kote w vle ale, but li menm li oblije al pase jis nan yon koridò pa dèyè anba nèt. Pase nou ba l devan lakay la pou prizon. Sa, jan m di an, sajès pa vle di pa w pè moun nan. Oubyen, sajès pa vle di se egare w egare pou sa. Gen anpil moun, paske yo fè yon bagay, ou wè, yo wè w pa di yo anyen, yo panse ke se egare w egare, oubyen se konnen w pa konn kisa pou fè. Non! A pa paske moun nan pa konn sa pou l fè, li chwazi pa okipe w. Li chwazi pa aji jan w aji an pou l pa mete l nan menm nivo avè w, but e pa pè moun nan pè w. M pa vle nou panse a sa, ok? M espere e sa m di la yo ban nou yon ti konprann, yon ti enfòmasyon, oubyen yon ti definisyon de sajès. Si nou pa renmen definisyon pa m nan, nou ka toujou ekri m yon kòmantè pou nou di m sa m di an pa sa. Mwen menm m pa gen pwoblèm lè yon moun korije m, paske vi sa a se aprann li ye. Tande yon moun korije w, w aprann plis, ou konprann? So, di m sa m fè ki pa bon epi mwen menm m ap korije sa. Nou konn sa li ye deja, se Fann Fab Fabela Fab. Jan m di nou an, rete saj, ok? Rete saj. Epi konsa, n ap wè moun ap bat, ap fè konba pou nou, nou p ap menm bezwen fè konba menm, ok? Rete beni, ke Bondye beni nou tout, m renmen nou tout. Bye guys, bye bye, bye. Yeah. Idea.